Bonjou, bonswa, sa k ap fèt YouTube, kòman nou ye? Kòm ou deja konnen se zanmi pa w, sè pa w, Queen Diana. Se toujou yon plezi pou mwen remèsye nou chak grenn k ap sipòte m sou chanèl la, ou menm tou ki la avèk mwen depi byen oparavan, so m ap di w mèsi, e ou menm tou ki apèn abòne, ki apèn vin sou chanèl sa, so mwen di w byenveni, so nan fanmi an. Jodi a videyo sa se yon videyo kote mwen pral fri yon ti pwason epi m ap prepare yon ti pikliz ansanm avèk li. So mwen chwazi pote videyo sa pou nou sou chanèl la. M ap mande ou menm lè w ap gade videyo yo toujou ankouraje, se pa sèl mwen menm, nenpòt videyo w ap gade a, toujou like videyo a. So se sa ki sipò nou, k ap ankouraje nou tou avèk lè w gade, lè yo poste yon ti videyo ou gade tout videyo a, sa vrèman bon tou. Pafwa nou gade videyo a, nou pa like videyo a. So, se kèlkeswa moun w ap gade a, so toujou ankouraje l kite yon like pou li nan videyo a. So, an nou pati. La, kounye a, pou mwen fè pikliz la, mwen deja rache li, se men mwen lave deja. Sa se chou, kawòt, epi zonyon avèk piman dous. Kounye a, m ap bezwen piman pike, sitwon, m ap bezwen yon ti magi, epi m ap bezwen sèl. So, se tout sa m ap bezwen pou mwen mete nan pikliz la, pou mwen fè pikliz la. Premyèman, m ap mete sitwon an. Epi mwen pral mete piman. So, m ap rache piman an. So, mwen rache li a men mwen, so, sa pa fè anyen. Pase lè m fini, m ap lave men m avèk savon lave, so piman p ap parèt nan men m. Epi m gen yon bon ti tan ke m pral genyen tou. Kounye a mwen pral mete piman. So mwen kwè yon sèl grenn nan ap sifi. Kounye a, m ap mete piman. M ap mete piman. So guys, kounye a, sa se pikliz la. So, m ap byen vire li, byen mikse li. So, pou tout bagay nèt, ok. Sa li menm, sa se farin nan. Pwason li menm li anba nan bòl la. So, talè n ap wè rès videyo an, kote m ap fri pwason an. M pral mete prelon an, sa m ap mete pwason fri an. M pral mete l cho pou mwen mete lwil. So, yep. Sa se pikliz la. E sa se farin pou mwen al pase pwason an. So guys, kounye a la mwen ap fri pwason an, m pral fri pwason an. So, se lwil sa ke mwen use, toujou olive oil. So, gen moun lè y ap fè manje oubyen y ap fri yon bagay, yo use, itilize nenpòt lòt lwil, epi lè y ap fè manje a, yo itilize lwil sa. Pou mwen menm, se pa si w ap save sante w, si w ap pwoteje sante w, so se toujou menm bagay la. Si w ap fè manje avèk yon lwil, ou sipoze itilize l nan tout bagay. La, kounye a la, mwen pral fri pwason an. Se yon sèl kalite lwil mwen sèvi pou m ni fri e pase manje m ap manje li nan vant mwen m prale m fè tout bagay avèk yon sèl lwil. Depi m ap use lwil, se yon olive oil sèlman. So, kounye a la mwen pral fri pwason an, mwen pral montre nou so pwason an ke m pral fri. Sa se lwil la. Kounye a mwen pral mete pwason an ladan. guys, sa se rezilta pwason an. So, se konsa mwen pral manje li. So, mwen renmen ti salad mwen anpil, Stevie di mwen. So, yep. Enjoy videyo a, kite yon like epi kite yon kòmantè. So, bye. N ap wè ankò nan yon lòt videyo.